Yo, kouzen. Sa k gen? Monchè, m gen bagay pou ou. Ah! Ou wè nan lavi sa, fòk ou mache pou ou wè. E fòk ou mache pou tande tou. Afè yon moun pa ka ret nan kay chak jou. Yo! Padon, m sot deyò a. Ou wè kijan m pale? M sot deyò a. Yon dam k ap kase yon pèpè. Pandan m al gade, men m wè dam nan gen yon wòb. Li prèske pran lari a pou li. Li gwo, li laj, li long. A di, pou yon wòb pran tout lari a. Tande, misye fou li menm. E, a men pandan w ap di sa tou mèt la. Yè m wè yon mèvèy tou. Sa petèt gen sa yon mirak. M wè yon dam. Dam lan ap mache nan lari a, dam lan pran tout espas la pou kò l nèt. Wè dam lan tèlman, tèlman gwo. Dam lan ap mache, men wè machin, machin yo tout tounen. Wè moto wi, menm moto pa jwenn kote pou pase tèlman dam lan gwo. Tout e tounen rèd, tann dam lan fin pase nèt. Kouzen. Ah! Ou fini kouzen? Sa a m sezi. On moun ou te wè? On dam. Dam. Monchè kouzen ou bay mantò wi. Kòman manti a? Sa e pa manti li ye? Anben kouzen wòb la kiyès k ap mete l kouzen? Linèt.